bonjou, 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 bonswa. M ap salye tout moun ki abòne ak chanèl la, tout moun ki like, ki kòmante, ki toujou pataje videyo yo. One love. Jodi a nou pote yon ti bouyon espesyal pou ou, ki se yon bouyon pwason. Pou bouyon m nan, mwen gen pwason, yanm, kawòt, pòmdetè, e malanga, bannann gròs bòt, bwokoli, tomat, e piman, e ten an pèsi, mwen gen mòso pwavwon wouj e vè, mwen gen kreson. E mwen pral tranpe pwason an. Konn poukisa m mete bwokoli? M toujou fè bouyon m avèk bwokoli e kawòt, sa yo ba l gou, paske mwen p ap mete magi ladan. Mwen p ap mete magi nan bouyon m nan. E m pral tranpe pwason an. Pwason an, ou sipoze mete bon jan sèl ladan, anpil sèl avèk sitwon, pou sèl la avèk sitwon an rantre anndan vyann ni. E de fason aske lè w rense l, sèl ki te antre anndan l lan ap rete ladan l. Just lè w mete l bouyi, kantite ap soti, yon kantite ap soti ladan l, men l ap rete sèl anndan l pou gen gou ladan l. Donk, se konsa. Ou konnen l gen anpil glas, fòk ou mete bon sèl ladan l avèk sitwon pou antre ladan l. Nou pral netwaye. Pwason an, li grate deja wi, but n ap regrate li, n ap netwaye li, retire, jan yo di koko pwason, avèk anndan yo, sa yo. Epi nou mete bon jan sèl ladan l avèk sitwon, li pral tranpe, epi m pral mete kale fwi e vejetab yo pou m mete yo bouyi toutolon m ap montre w pwosès yo. Yon ti egzanp, pwason sa li menm, ou pa bezwen magi pou fè sòs avè l. Gen kalite pwason ou ka fè bouyon an. Pa egzanp, pwason sa ou ka fè bouyon avè l paske li gen gou pwason. Li gen gou pwason. Depi w byen tranpe l nan sèl ak sitwon, apre sa, ou just mete epis ladan l, ou pa menm bezwen mete asid ankò. Byen mete pou sitwon an rantre ladan l pou l ka pran gou. So la, m gentan rache bwokoli yo. M lave yo, m rache yo, m lave kreson an osi. Mwen rache l osi. Kounya m pral kale vejetab yo. M pral rache lay lan avèk pwavwon an e tout sa yo ansanm. La m rache tout bagay yo. M rache tout bagay yo la. M rache tout lay, pwawo, tomat, pwavwon, e bwokoli, epi kreson, tout. M gentan kale manje. M ap jis ajoute dlo ladan. Epi m mete tout sa yo ladan. Epi m mete yon ti lwil. Montre nou. M kale yo. Tou mete tout dlo. Epi jis ajoute dlo, m mete yon ti lwil, yon ti bè. Se lè l kòmanse bouyi, prèske kwit, m ap mete pwason an ladan. Ok? M pral ajoute dlo. M jis mete yon ti lwil doliv. M mete yon ti tak lwil paske m pral mete yon ti bè ladan. M pral ajoute jiwòf, sèl, dlo. M mete yon ti jiwòf ladan. M mete yon ti poud oregano ladan, tou piti. Kòm mwen di nou deja, m p ap mete magi. Oregano a se yon bon awomat, santi bon. Wè li, m mete bon kou dlo. La m pral kouvri l. M mete sèl, m mete jiwòf, m pral kouvri l pou l ka bouyi. Pwason an, li byen lave, li byen rense, menm sant pwason li pa ba ou, tèlman sitwon jòn sa, se yon sitwon ki trè awomatik. M ap jis mete epis sou li, epis sa, se yon epis waw. M pap mete sitwon ankò paske m pa vle legim, bouyon nan gen twòp asid. Paske li gen anpil asid ki antre ladan, nan pwason an. M ap jis ajoute, m pral mete yon ti epis toujou. Apre sa pou m marine. Oh, li byen asezone la, epi sa bouyon ap bouyi la. Lè l kòmanse kuit, m ap ajoute pwason. M poko ajoute pwason an jiska prezan. M poko ajoute l, m ap ajoute l apre. Lè l kòmanse redui, m ap ajoute pwason an. Paske pwason an pral kuit yon moman. Jiskilè m pral ajoute pwason an. M mete yon ti bè ladan. Answit, m ajoute pwason an. Ou te ka chwazi fè l avèk yon sèl bout. Yon sèl bout la t ap ba l gou. Men, m mete tout ladan. M kouvri. Mwen retire pwason an pou l pa kraze twòp. Epi pou nou ka pase kiyè nan bouyon an. Pou ka pase kiyè nan bouyon an, fòk retire pwason an pou l pa kraze dabò. Mwen prèske prè. Yon ti redwi tou piti m ap kite l fè, apre sa pou m mete l nan asyèt. Mwen renmen bouyon m pwès. M pa renmen l klè. Fò l pwès. Pou sa fò mete malanga ladan l pou l ka pwès. Se prè. M pral mete l nan asyèt. Vwala, men bouyon an mezanmi. Trè gou, san magi. Ou mèt al eseye l, wa vin banm nouvèl. Si w t apresye, abòne, sone klòch la, kite yon kòmantè. Envite yon lòt zanmi, yon lòt kòkòt vin abòne. A pataje videyo ak lòt moun pou plis moun kapab wè videyo yo. Mèsi. A la pwochèn pou yon nouvo videyo. You have to show those guys that they can win. You have to show those guys that they can count on you.